Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke ou pral tande e gade videyo a an menm tan. Sa fè lontan ke m di m pa janm pote anyen sou chanèl TDJ Production an. Epi jodi a mwen vini avèk yon bèl ti videyo pou kijan pou envizib sou WhatsApp. Sa vle di lè ou konekte pou moun pa konnen. Nou pral fè sa trè rapid. Ou dwe gen WhatsApp GB, jan w wè pa m nan, m gen 2 WhatsApp. Mwen gen WhatsApp Business e m gen WhatsApp GB. Ok, pou ou kapab gen WhatsApp GB a, ou prale sou Chrome, w ap telechaje WhatsApp GB, w ap download li paske li pa sou Play Store. Ok, n ap antre nan WhatsApp GB, jan w wè m fè l la. Apre sa, w ap wè ti sin plis ki anba a. Epi w ap peze ti sin plis lan. Ou prale nan 1, 2, 3, 4, nan katriyèm kazye an. Epi w ap peze l. Apre sa, ou pral nan Privacy and Security, sa vle di swiv tout etap yo. Epi ou pral nan Privacy and Security. Ok. Lè w rive la epi yo di w Freeze it license epi ou peze kazye a, la ou envizib sou WhatsApp. Se trè enpòtan, se trè bon. Ou menm ki renmen videyo a, ou ba l yon like, ou kòmante, epi w ap pataje l pou plis moun kapab konnen kijan pou yo kapab envizib sou WhatsApp. Mèsi, se yon plezi. Ciao.